Gad sa k fèk rive m la frè m ak sè m yo. Antanke nèg Latibonit, m vin nan yon ti makèt bò lakay la la, m anvi manje yon diri epi m tonbe sou sa. An m wè l make Latibonit, so m gentan kouri, m pran l, m di m pral resi manje yon bagay lakay mwen. Lè m tcheke anba, gade kote pwodui an fèt. Li fèt an Tayland. Sa vle di ke, epi Tayland, yo mete non Artibonite, epi kat Ayiti, jeyografi Ayiti a sou li and everything. Ou konprann? Nou sonje nan lèzane 70, lè gouvènman ameriken an te depanse dè milya de dola jis pou l te bloke ekspòtasyon diri nou an. Sa vle di ke sa k koz ou wè Latibonit rive nan eta kote li a, yo vini achte tout diri yo, epi y al kiltive yo Taylann, epi yo bloke ekspòtasyon pa nou an, sa vle di nou menm nou pa ka vann. Tout sa k ret nan men nou ret gate. So yo menm yo fè l avèk pa yo. E si w ap gade w ap wè ke gen lè ke menm non depatman lakay mwen an, li pa copyright. Konprann? Paske pa gen okenn lòt peyi ki ka fè yon brand pou l rele l Miami oubyen pou l rele l Los Angeles san ke Ameriken pa apwouve sa. Y ap sou ou. So si n te gen leta, nou te ka sou moun sa yo tou, pa vre? Ann pran egzanp Madan Gougous. E pou nou l ye. Li grandi an Taylann tou. Sa vle di ke nou pa gen anyen. Menm sa nou genyen an, yo bloke l pou nou pa ekspòte l, epi yo pran l y al kreye l lòt kote, epi apre sa yo pote l vann nou ankò. Gade byen pou wè. Foto fanm nwa, bagay sou tèt li, kat Ayiti. Sa vle di ke pa ya sòti de la. Sa se afè pa nou li ye. Yo konnen diri nou an te bon. Se yonn nan rezon ki fè ke yo fè tout sa pou yo fè pou yo bloke l. Tou senpleman ke nou menm pou nou pa janm itil tèt nou anyen. Sa vle di ke si w te gen yon gouvènman ki enpòtan, m panse ke pwodui sa pa ta sipoze ap vann avèk non depatman, avèk kat peyi a, logo peyi a sou li. Tou lè 2 pwodui sa yo pa ta sipoze ap vann si w te gen gouvènman. Bon, nou konnen byen sa gouvènman nou an fè, nèg yo vòlè sèlman yo vin vòlè, yo pa kreye okenn bagay ki enpòtan, yo pa p regle anyen ki enpòtan. Men sa vrèman fè m mal. Paske m te kouri sou li la, m te anvi manje l, men e byen domaj paske li ka diri lakay mwen, li pa grandi, li pa sot lakay mwen, m pa gen okenn rezon pou m sipòte l so. Gèt manman l.